Ok, nou di bonjou, bonswa. Sa depan de kilè w ap tande ou gade videyo sa a. Ou konnen se Cooking with Chef Esther ki antre lakay nou. Jodi a ankò pou nou al prezante w yon resèt. M ap sonje e gen yonn nan YouTuber mwen yo, moun ki abitye gade YouTube mwen, ki te mande m pou m fè yon resèt pou li ki se cheesecake. Cheesecake la nou pral fè li byen rapid, ok? Nou pral fè li byen rapid. Pou kòmanse, sa nou bezwen pou nou fè cheesecake la, ok, kite m mete gan mwen. Pa bliye m toujou di nou lè n ap kòmanse fè manje nan kitchen, fò nou lave men nou, make sure zong nou pa gen cutex ladan l. Epi pou nou kòmanse. Pou fè cheesecake la, nou prale pou premye step la ki se w ap bezwen bonbon sa. M pa konnen si nou wè li byen ki se Maria bonbon, li se yon bonbon ki dous. Ou ka fè l a bonbon sèl, men lè w fè l a bonbon sèl, li ba w plis kòve paske fò w al mikse l avèk sik pou l ka dous. Bonbon an dwe dous pou w fè l avè l. Ok, men ou pa pran bonbon ki gen krèm nan mitan yo a. On bon, ou konn nou wè stil bonbon sa m montre nou. Nenpòt bonbon dous ki senp, ki sèk konsa, ou ka itilize l pou fè cheesecake la. Ok? Aprè sa, kisa w ap bezwen ankò? Fòk ou gen plato ki demontab yo. Sa vle di li ka ouvri pou w retire sa ou kwit anndan nan. Ok? Ou bezwen plato konsa. N ap fin fè premye pati a, epi n ap swiv avè m, epi n ap wè kisa n fè. Bonbon sa, ou pran li, ou kraze l byen kraze. Ou ka kraze l plizyè fason, si ou, sa depan de mwayen pa ou. Nou genyen bèg sa yo ki se zip, bèg ki zipe sa yo. Ou ka pran youn, ou mete bonbon anndan l, epi ou pran yon, tankou yon manch pilon, ou di mwens yon woulo bagay ou konn fè pat yo, pou kraze l byen kraze pou l fen. Oubyen tou ou ka itilize blendè, ou gen yon lòt blendè ki kout nou konn itilize pou nou kraze epis, ou ka fè l ladan l tou. Mwen menm te itilize blendè sa n ap gade lòt bò a la, se li menm mwen te itilize pou m fè l. Ok, li vin ban mwen ni fen tankou yon ti farin. Make sure li byen kraze. Ok, kounye a kisa n ap fè? Pa bliye m ap mete resèt videyo a pou nou anba videyo a pou nou tcheke pou nou wè kote li. Premyèman, kisa nou bezwen? Mwen pran 3 tas. 3 tas bonbon an. Sa vle di lè l fin fè farin, mwen mezire 3 tas. Epi mwen pran demi tas, oubyen kòp kon ou ta rele l la, demi tas bè ou fonn li pou l ba w demi tas. Epi ou mete l ladan l. Kounye a lè w fin mete l ladan l, epi ou antre l jiskaske l melanje l nèt. M pa konn si w remake lè m fin melanje l la, li chanje koulè, li vin pi krèm. Make sure, wè li, lè w mete l, li vle fè yon ti boul nan men w, wè li, ou kraze l. Kisa nou pral fè kounye a lè nou fin melanje l? Byen melanje, ok, byen rapid, nou pran plato nou, nou vide li nan plato a. Epi lè w vide l nan plato a, ou make sure ou ouvri li nan tout kò l. Gen 2 fason ou ka ouvri cheesecake la nan plato a. Ou ka ouvri l anba l sèlman, oubyen ou ka fè l pran tout sou kote l. Men m plis renmen lè l pran tout sou kote l la. Lè w ap manje cake sa a, li gen pi bon gou, ok? Make sure li monte tout sou kote l. Ok? Make sure plato a byen fèmen. Ok, ou ka fè yon lòt bagay ankò. Ou pran yon vè, anba l won, epi pou make sure ou fè l byen chita. Jiskaske li fin pran plato a nèt. Ok, make sure li byen ranje nan bòl la, wè li. Epi peze li pou l byen ranje, epi pou l byen foule toutotou. Epi kisa nou pral fè? Ou ka mete, lè w fin prepare cheesecake la, ou ka vide l ladan l konsa. Konsa tou, ou ka mete l nan fou pou yon 10 minit, pou l pran yon ti koulè, epi pou l ka pi bèl. Ok, nou pral mete l nan fou pou sèlman 10 minit avan nou mete cheesecake la ladan l. Ok, pou nou kontinye, kisa n ap fè? Kounye a, kisa nou pral fè? Nou pral prepare cheesecake la. Cheesecake la se yon bagay ki trè fasil. Premyèman, kisa m fè? M achte cheese sa ki se Philadelphia cream cheese. Men resèt m pral fè a, mwen pral itilize 16 ons cream cheese. Lè w achte bwat sa, li genyen 2 pake ladan l. Chak pake yo se 8 ons. Ban m montre w, pa egzanp, men bwat la, epi ou jwenn 2 pake 8 ons, 8 ons ladan l. Ok, kisa nou pral fè? Nou pral mete cream cheese la nan miksè nou. Gade byen sa m ap fè. Ok. Lè w fin mete li, kisa w fè? Ok. M fin mete cream cheese la ladan l, epi m monte miksè a pou l ka jwenn a pye sa, epi m ba l yon ti volim pou l vire. Kounye a, Kounye a lè l kòmanse kraze l, n ap fè rapid. Make sure lè w achte yo, pa kite yo nan frijidè. Avan w itilize l, si w ap itilize l nan next day, depi nan aswè, etire l met deyò. Etire l met deyò pou l ka kòmanse deglase. Sa vle di li pa dwe cho, men li pa dwe glase tou. Tout bagay yo, ni ze, ni bè, tout bagay ou mete yo deyò. Kounye a la kisa sa ye? Sa se sik la. Sik la ou gen 2 opsyon. Ou ka met yon ti farin nan cheesecake la, sèlman 3 tablespoon farin. Farin ki rele, tankou farin Frans lan. Sa a se 3 ka tas sik blan. Epi ou melanje li ansanm avè l. Ok, ou ka melanje l, ou ka pa melanje l, ou melanje l, epi ou bwase yo ansanm. Ok. Blender w ap mache. Epi kisa nou fè? Nou ajoute demi tas sour cream. An m desann volim, ban m fèmen volim nan pou m ka mete sour cream nan. M pral montre nou kisa k sour cream nan. Alò, ou ka konnen wi, men dèfwa non an, ou konn tande non ou bliye kisa l ye. Ok, men li. Gade kòman l ekri byen. Ou mete demi tas ladan l. Epi ou mache li. Kite l ap mache. Ok. Avan pou n al ajoute sik la ki melanje ak farin nan, kisa n fè? M desann li pou m make sure li byen melanje. Ok, ou pran spatule ou, ou tcheke l. Pou make sure l byen melanje. Epi kounye a, nou pral ajoute sik la ki melanje a tout farin nan. Ok, nou tou mete l ansanm. Epi lè w ap melanje l, ou ka mete l 2 fwa, ou ka mete l yon sèl kou. Kòm resèt m ap fè a li pa anpil, miksè a pi gwo ke li. Ou ba l yon ti volim tou piti pou l melanje, pou l pa vole. M ap sonje pou m tag moun nan ki te mande m pou m fè l la, se yonn nan youtubè mwen yo ki mande pou m fè resèt la pou li. Ok, se cream cheese. E cheesecake, alò. Ok, ou kite sik la fè yon ti bagay ladan l pou l ba w krim nan byen. Ou make sure li byen melanje, ok. Make sure li byen melanje. Dèfwa sou kote miksè yo konn yon ti jan pa pran byen, ok. Ou menm si se avèk lòt ti elektrik a men w ap fè l. Epi kounye a kisa nou pral fè? Nou pral ajoute, m pa monte volim nan, nou pral ajoute 3 ze. N ap lage ze a youn pa youn. Ok. Si se a men w ap fè l, ou ka bat ze a avan w mete l, men make sure w pa bat li twòp pou l pa fè kim. Ou mete l youn pa youn. Swiv avè m byen. Epi w mete twazyèm. Ok. Pandan l ap fè sa, kisa w ajoute ladan l ankò? Ou mete yon ti sèl, paske pou l pa manke sèl, pou l ka leve gou a, yon ti pense sèl, ou ka pran nan men w. Epi nou mete yon ti spoon vanila. Yon ti spoon vanila. Epi nou mete yon tablespoon ji sitwon. Yon tablespoon ji sitwon, ou ajoute, mete yon tablespoon edmi ji sitwon ladan l. Epi, that's it. Ok. Depi ou fin fè melanj sa, ou fini, pa gen anyen ankò. Ou fini. That's it. Cheesecake se youn nan bagay ki pi fasil yon moun te ka janm fè. Ok, e gen moun ki fè cheesecake menm, yo pa menm ajoute 3 ti spoon farin nan. Mwen menm, mwen renmen lè m ajoute ti farin nan. Lè w ajoute ti farin nan ladan l, li pèmèt li. Ok, make sure toujou pase bagay ladan l, dekwa pou ka make sure tout anba yo melanje. Pou ka sure ke li melanje byen. Ok, kounye a la, nou pral pran plato nou pou nou vide l, epi nou pral wè kòman pou nou kwit li. N ap kontinye. Ok, n ap kontinye. Nou sonje, nou te mete sa a nan fou pou 10 minit. Kisa n ap fè kounye a? N ap plwaye sou kote a. Paske se yon resèt ki pral fèt. Nou konnen resèt sa ki rele ou fè li o ben mari. Sa vle di li pral kwit nan dlo cho. Se nan dlo cho li pral kwit. Men plato a, se yon plato ki demontab. Kisa nou fè? Nou antoure sou kote li avèk papye aliminyòm pou nou make sure dlo pa pase antre ladan. Paske li demontab pou dlo pa pase antre ladan. Epi lè nou fin antoure l byen antoure, epi nou pran sa, nou pran plato ki pi gwo ke li, nou mete l chita. Epi kounye a nou pral vide dlo cho ladan, epi that's it. Swiv avè m. Kounye a lè nou fin kouvri l byen kouvri. Ok, lè nou fin kouvri sou kote l byen kouvri, epi nou pran cheesecake nou, nou vide l ladan. Ok. Nou vide l ladan. M panse l t ap plen plato a, e li pa plen. Ok, nou vide l. Lè nou fin vide l, kisa nou fè? Ok, kounye a nou wè. Ok, li full. Pa bliye resèt m te fè pou nou an. Si plato a se yon plato 10 li ye, yon size 10, w ap oblije double l. Si l se yon size 8, ou pa bezwen double l. E pou pa double l, kisa pou fè tou? Lè w ap mete bonbon ou te kraze a, pa mete l pou l plen nèt. Si l plen, si l ranpli l nèt, ou oblije full li. Se sa k fè m full li nèt. Kounye a, kisa n ap fè? Mete l nan yon plato ki pi laj pase l. Pa bliye aliminyòm sa nou te mete a, se jis pou dlo a, paske se sou dlo l pral kwit, dlo cho. Mwen mete dlo a cho, epi mwen vide l. Lè w ap vide dlo cho a, ou vide l pou l ka mwatye l. Pou l mwatye plato a ki gen cheesecake la ladan l. Mwatye l, pou l rive a mwatye. Ok, li pa dwe plen, li pa dwe twa ka, li dwe mwatye plato ki genyen gato a ladan l nan. Ok. Kounye a, kisa nou fè? Nou pral mete l nan fou. Nou ap mete fou a sou 280 oubyen 285 pou l fè inèdtan 45 minit la. 280 ou 285, sa depan jan fou w la kontwole a, ou ka mete l sou 140. 140. Pa m nan lè m ouvri l, li ouvri sou 350. M ap mete l sou 285, epi m ap kite l pou inèdtan 45 minit. Aprè inèdtan 45 minit la, ou kite l deyò pou l fè yon ti frèt, epi lè l fin frèt, ou mete l nan frijidè pou l fè 8 è de tan. Aprè 8 è de tan, epi li prè pou l koupe, pou nou sèvi avè l. Rete branche, n a pral wè rezilta a. Ok, men rezilta a. Men rezilta a, kounye a, mwen pral ouvè li. Kisa m pral fè kounye a? M ap montre nou byen. W ap bòl la, kote pirèks la e fèmen an, epi ou ouvè l. Lè m fin ouvè l, epi m leve sa. M leve sèk ou a. Depi m leve sèk ou a, e gato a, epi rès la rete anba l. Sa vle di, lè w ap fè gato cheesecake, se sa. Ok? Kounye a la menm nan, si w vle w ka dekore li, mete fwi anlè li, mete ti jele, epi fè yon bèl ti dekorasyon anlè l. Ou ka mete rezen, blueberry, strawberry, tout bagay ou vle pou fè yon ti dekorasyon avè l. Ok? Cheesecake se youn nan cake ki pi fasil pou fè. Pi fasil pou fè. Ok? Se te yon plezi pou m te la avè nou. Nou konnen se Cooking with Chef Esther. E m swete moun nan ki te mande pou m fè cake, cheesecake pou li a, e li wè li, m pral tag li anba videyo a. M ap mande nou abòne chanèl la. Epi n ap tounen pou yon lòt videyo ankò.